Manman, poukisa depi m wè w ap separe manje chak jou, ou toujou bay papa m plis epi w ban m yon ti zizit? M kon wè sa la e pou papa m mwen retire l. Bon, James, ou pa konnen papa w pi gran pase w? Epi papa w gen pi gwo vant pase w? Pi gran manje plis, wou se pi piti w ap manje pi piti. Ebyen manman, si pi gran, si pa m gitan pi gran, pa gen nesesite pou w ap bay plis ankò. Se mwen ki ti piti a, pou w ban m pou m ka vin gwo menm jan ak papa m. Lè w ap foule l pi gwo a, w ap vin fè l pi gwo. Mwen menm lè w ap ban m ti piti a, m p ap janm gwo, m ap toujou ti piti. Bon pa se ou menm k ap kòmande m kòm se pa manje. W ap travay nan ki travay ou ye? Ou pa konnen se timoun ou ye? Nan ki kote w ap travay? Hein ki kote wap travay? Gad on koze. Ou wè sa w wè map kite pou papaw la li pap menm fè anyen pou li menm. Paske w konn papaw son siyè bwa li ye, li manje anpil. Eh konpè! Bon men konpè rive la fòm ay bay 2 piti. Ah e lajounen an non. Pa pi mal konpè e jounen an. Ey nou la wi. Ou pa chita konpè? Kòman ye pit gason? Leve James, leve James bay konpè chita. Ah manman. M wè l ap chache kote manman. Non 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 konpè pa leve James bay konpè chita vin chita konpè. Non, non, chita pa konn nan bwat non, man griyen. Non, konpè, konpè, granmoun ou pa ka chita atè, kanpe konpè. Leve m di w, oh, gad on tenten. Leve m di w, James. Yo pa leve timoun sou chèz ankò non manman, bay sa yo se nan ren Christophe. Chita konpè, konpè chita. Timoun yo konnya, yo pa tande, prèske pa vle tande granmoun non. Pa gen pwoblèm, tann mwen m ap vini, m ay met manje monchè. Sot anwa la, de twa jan ki ba pou sipòte m, sot jete. Enben ok konpè, m ap vini. Pa gen pwoblèm non. Oh! Ay kay ou. Ay flank kay ou. Sa gen la? Sa gen la? Ay, ay kay ou. Bon, sa pase? Ay kay ou, daddy. Sa pase? Bon, man griyen. Ou pa oubliye sa w te fè la lòt jou? Hein, kisa li te fè? M konnen m pa timoun kòmsi ki ap veye granmoun. Misye ta fon kleren anba. Men gon koulè vèt, ki koulè? Sa y dore. Sanble se sa k rele bra kòchon an. Li gen koulè vèt. Li konn 2 zewo tou wi. M pa konn. Depi m fin bay lajan man, m pa ba manti. M santi bòl pa ase pou mwen non. Oh, a vle di se chodyè a pou yo pote ba ou trayizan? Papa. Sa k pase? Sa w gen? Ou pa ka rete pou tann sa w gen? Mèsi madanm. Bon, ta sanble trayizan. Ban m bay met bòl la deyò. Ban m bay met bòl la deyò trayizan. James, met bòl la deyò pou papa w. Ah, ou panse m bliye? Se la menm ou te fè sa la. Jodi a, jodi a e lewa, ou poulòp an bèt. Ou vin manje bòy. M bezwen konnen èske se abòne ou abòne avèk chodyè isi a. Depi notifikasyon an fè beng, chodyè atè, ou poulòp. Ou vin manje. Oubyen, èske se nen chen ou genyen? Non, se yon moun ou ye, se nen moun ou genyen. Men èske ou wè de derespektan, mesye? Pa pèt de respektan. Agriyan o, m ale tande. Salye mèmè pou mwen. Mesye, se pou bay sa pran moun leson wi mesye pou bouch ou sispann gou nan manje kay moun. Klè. Mesye! James, bon jodi se menm fèt lewè a, manje w pou manje wi pitanm. Manman yo pap pèt manje pou manje. M ap fè granmoun kite lèv.